tout suit la. Ay videyo m ap fè la, Malo. M pou yo bay yon sitwayen ki toujou di nèg Babalo ap byen pase, nèg Andoula. Yo pa konnen ki fòs. Nèg, hein? Nèg yo ap pran machin nan kadèm, nèg. Ou konnen bilye wout la, nèg. Sa, m pa kwè sa e wout la. Ou byen, la. Ah, epi la, se pou sa la, nou ka la. Hey, sa nèg sa, ka ayisyen yo fou, fou nèg. Yo wè nèg yo, lè sa y ap kouri. Sa ba anpil pwoblèm. Wè mizè yon nèg ap pase pou mete yon ti grenn pou travay nèg. Men si m konn sa, m pa t ap soti non freo. Si m konn sa, m pa t ap soti non nèg. Si m pa rete ti balon nan la, ou t ap pran. Ou t ap pa pran. Li te, non, li pa nan gwoup. M pa renmen rantre nan gwoup, m pa renmen rantre nan gwoup tou. Wè, si w pa di m sa la, m t ap chita la, chita bò lari a la, tann machin nan la. M pa renmen gwoup non, Koko. M pa janm nan gwoup non. Ki lè m vin nan gwoup? E pandan m vin antre nan Desenore a wi. Rete. Lè bay bò non m gen gwoup wi. Mwen m a frè m nou pa janm nan gwoup non bay. Wè, e sa fè se mwen se fanmi wi. Kòm nèg sa yo tou, m pa tèlman fokis de yo tou. Kote nan soti konsa baz? Yo pa jwenn moun nan la. Kote yo nan kò nan la, yo vin jwenn avè nèg yo. M pa, yo pase yo kite m. Epi lè gade te gon chofè moto k ap Men sa ke yo kite w la? Yo ka sa chofè moto a, chofè moto a li vire tèt moto a, yo tout blayi atè. Chofè nan gentan kouri. Alò t ap pran misye, lè m rive devan, se li di m nèg yo gen imigrasyon yo tounen lakay mwen. Lè li di m retounen lakay mwen, kote m te konnen m te ye. Ou nan wout la dwat la. Lè gade baz. Lè m met tèt bò kwatè m, gon dominikèn ki di m retounen y ap pran m. M pa gade dèyè m, m pa gade bò kwatè m, epi m tou vire tou rat. Rete. Epi m pike moto ankò. Nèg yo t anpil men lè sa, nèg kapital. Hein. Kòman m di sa, gen gwad depi w kouri devan l l ap kase pye w. Gen anpil la yo pral pran zam nan men yo. Di klenk. Sa nèg sa yo fè twòp krim a zam yo tire ayisyen, tire dominiken. Fò bat raje, bat raje. Yo di nèg yo konn antre nan raje a. Yo pa di nèg yo konn antre nan raje a. Men nèg sa yo konn Ayisyen pa nan jwèt. Pa konn si Ayisyen kote yo anba raje a, Ayisyen ap bat yo nèg. Mwen m ta kwaze yon sèl nan raje a nèg. M ap pran zam nan nan men nou nèg. M ap pran zam nan menm lè m pa pran l fè pa m m pran l jete l. Sa w t ap fè? Ou pa t ap pran zam nan? Ou pa gen gason sou ou? Depi nèg la mal rale l ou sipoze pran. Pou l pa fè sa se yon lòt ayisyen ankò nèg. Wout sa mesye, 2 ane, 3 ane m gen m pa pase ladan. Mwen m toujou viv reziye nèg tankou m pa met nan tèt mwen tankou si nèg yo ap pran m nèg. Sa m di w la.